Patizan, ou wè, Ayiti la, m panse w konn tanperaman m depi lontan. Bon, mwen menm lè m te piti, m gen yon taktik m te konn jwe mab. M pa t nan plase m bò wonn, ni nan fè tèk bò wonn. Ou konprann? Mwen m se veye m veye w, epi m pè w! M pouse yon tèk, m kase mab ou, epi tou m al tann ou pou vin pran sekous. Sa w vle di pa la menm? Vin dwat monchè menm, se yon bagay m ba w fè w ap ban m parabòl kounya. Kèk granmoun nou pase w pran pawòl sa nan djòl li kounya w vin ban m la. Yo. Pale dwat avè m monchè menm. Yo patizan, wè la a, m te kab di m afè pa w. Pa gen bagay parabòl la baz. Aktyèlman la, tou a e nan men w li ye. Yo, wè la, ou konn ki taktik m vin anplwaye sou misye la menm? M vin a menm pawòl m te ba w a menm. M di misye konsa, l ap atake, m ap defann. Ki bò defann ki bò? A di m moutre misye ke m pral rive sou fanm nan, m pral met fanm nan alèz kòmsi pou m fè fanm nan tounen avè l. Monchè, sa w di a la patnè m konprann ou menn, m konprann, m konprann. E sa fè m santi m fyè vre, sa fè m santi ke w ap ede m nan konba a menn. Pinga m fin ap jere tout plan sa w la papa epi tou voye vant ou nan misyon w kraze tout bagay. Wè la, wè sa k pi di nan istwa a menn? M poko konnen. Se lè misye di m konsa se mwen ki pou al jere misyon pou li. Yow! Talè, misye voye w ba la fanm nan? Misye di mwen pou gade, gade, m santi Jezi gen yon zanj nan syèl la vin mete l anfas mwen. Ou pa tou di misye wi, w ap regle tout bagay pou li? Monchè, misye gentan konnen la si mwen k pral fè madanm li tounen avè l. Nou pase! Epi tou men madanm wi. Alèz, men monchè ban m di w, m konn kòman w fonksyone deja, ou menm ou pa negosye ti lajan. M pa sou anyen non apa. M konnen w pa sou anyen. Ou wè m pa sou anyen monchè. Men, se yon randevou m te gen la patnè m pou m al chèche yon kòb men. Enben, men, tou ban m konn nan kòb la monchè. M pa ba w, m ap, e pa mwen ki di m, e pa avè m w ap fonksyone monchè. Ou pa ka ban m ladan l menm. M pa tou jwenn kòb la monchè, si m te tou jwenn li m t ap tou jere w monchè. Sa vle di men sa n ap fè. Ban m kòb machin ou pral lèd la. A kisa m prale kounya? Ah, enben ok, m pral avè l, sa n ap fè? W ap rive tcheke m lakay la baz. Yo, m avè l. M ap tcheke w apa. Ah, e, ou pa kwè nan mwen menm. E mwen k di w m ap jere w, m ap met lo bagay nan men w wi. Dayè m ap jere w jere m. Ou konn sa deja. Pa gen cho, yo! Tcheke m wi frè m! Yeah, m, ok, madanm ou nan men w, m lage pye m papa. Fè ti vakabon w konn jòj. Sa k gen la menn? Non pa ka nan lari menn wap voye woy dèyè mango, sa kap pase konsa menn? Vin nou chita aba, chita n pale yon bagay frè m. Depi wap pale frè, kè m ouvè choujè. Depi map pale kè ouvè. Monchè men nou konnen patnè m ou ye yon kote m prale la baz. Gentan sa k gen, sa k gen, e mwen kap pale monchè, wap tann mwen menn. Depi e bòs mwen kap pale avè m fòm jere bagay la monchè. Monchè men ou konnen patnè m ou ye. Yon kote m prale la m di w. Men sa m ap di w la, e sèl ou menm k ap konnen l wi. Ok, m pa ta swete lòt nèg konnen l. Paske patnè m ou ye depi lontan, m oblije ap di w sa. Ok? Monchè men, yon kòb papa m voye mwen. Kounye a la m pral de kòb la m al regle yon bagay. Ou konnen patnè m ou ye, m oblije di w sa menm. Ok, se sèl ou menm ki konn sa ok. Konbyen kòb li ye konsa? Kòb la pa anpil Jay? Monchè, li pa tèlman anpil non men li yon 50 mil dola konsa. Oh! 50 mil dola ou di? Ya menm. Ah monchè fò gen sekirite avè w monchè. Gen sekirite? Mwen m pa bezwen sekirite baz. E sèl Bondye nan syèl la ki sekirite mwen. M konprann sa Jay. Wè nan peyi mafya sa w ap viv Jay. Menm lè w pa gen sekirite fò ta gen zam sou w Jay. Tout zam mwen bay e ba e Bondye menn ok sa di m pa bezwen anyen ankò Bondye ap regle tout bagay pou mwen paske mwen menm depi lèm te fèt la m pat konn m pat konn lèm tap fèt m pa konn lè map mouri sa di sèl Bondye ki konn tout bagay ok m panse ke Bondye gentan sekirite m deja. Men kolòn banm di w sa wap fè m bezwen kòm ou di w pa bezwen sekirite kòm se big patron mwen ye map baw sekirite jwe. Ah ou pa bezwen banm sekirite monchè bon mwen menm si m te bezwen sekirite m tap chache sekirite tèt mwen sa di m gentan di w se Bondye sèl ki sekirite mwen menm banm lage menn. Pa fè anba non papa. Fè anlè a pito, ou konn anba pa bon jè. Ah m gentan konn lèl sa yo tou menn. Bon m gentan konn lèl sa yo, kòm kote m di w sa map tande w. Ok map tande w men m panse ke Bondye te gentan pale avè m deja m konn sa kap fèt ok. Map baw bri. Yo, ki bagay radòt misye ap di m la? Misye ap di m bagay zanmi, zanmi. Ayiti konn gen zanmi? Mesye, mesye, mesye. Monchè, m gon patnè m. M ap al voye yon kòb pou li, yon 50 mil dola. Konn sa n ap fè? M ap voye n al pran l. N ap tann ou deja, man. Misye gen yon mayo blan sou li, li gen yon ekriti wouj ladan l, nan yon bone nwa. Sa ap pale m de zanmi, zanmi, e an Ayiti pa gen zanmi. Jamè. Tout zanmi w konn sa l ye, se rad sou po w. Imedyatman ou retire l, li pa zanmi w ankò. Ou wè sa m di nou an mesye? Misye pa gen sekirite avè l. Sa n ap fè, n ap tou deplase la. Yo, zanmi! Kouman la? Sa k ap pase konsa menm? Ou gen zam sou ou menm epi, epi, epi. Ou gen zam sou ou epi nèg ap kouri dèyè w pa fè anyen menm. Sa k pase? Monchè, ban m di w. Yo ban m di w m bezwen w ale, ann al pale. Yo, sa k pase w menm? Monchè men, ou pa bezwen di sa k pase m. Si m te konnen toujou dèyè. Si w te konnen toujou dèyè? Men ban m di w yon ti pawòl. Krim se pa domèn mwen. Men gon pwovèb ki di, chak koukouj klere pou je yo. E, epi tou, m ap mande w eskiz paske m chwazi defann ou jou lanmò w. M pa t konnen si se pa jou ki te rive. Epi pou m al ogmante jou nan malè w. M espere ke w ap pran men w. Monchè, m ap di w mèsi kanmenm. Sa nan men m nan pa sifi pou m ta peye w. Oke, se sèl Bondye nan syèl la ki ka peye w. Ban m di w, sa w pral pale m de peye a la kounye a. Konbyen kòb ou ka achte yon vi? M fin detwi yon moun ou pral peye m pou sa. M pa fè, m pa renmen sèvis sa yo. Epi tou, m tou nan deprès mwen la. M pa panse sa w t ap prezante m. M pa moun pou sa. M ap prezante w eskiz mwen. Epi tou, mwen felisite w paske ou vrèman brav. Men, m konnen ann Ayiti se yon vi konsa, baton w gen nan men w, se avè l ou pouse chen. M pa t vin nan plas sa pou m te felisite, ni pou te gade bravo. Men yon sèl bagay m ap di w fè pridans. Epi tou, ou di ou la pou mwen nan tout detrès mwen. M ta renmen konnen, ki moun ou ye avan? Bon, si m ta pran tan pou m esplike w ki moun m ye, m p ap janm ka fin esplike w. Oke, m ap jis di w non m, mwen se Wensley. Ou pa dwe m tout esplikasyon sa yo. Ou pa pwofesè m. Ou di m ou se Wensley? Non w lan pa etranj non, paske se yon bagay m konn abitye tande. Mwen menm, mwen se Rodriguez. Detrès mwen yo tèlman anpil. Je m bouche avèk yon vwal lanmou k ap sakaje m. M pa kache di w, mennaj m ap ban m pwoblèm. Istwa a dwòl, m pa ka esplike w li. Depi lè m fèt, gon papiyon nwa ki poze sou bèso m. Sa vle di, vi m ap viv a san dèy, e mwen m ap chanje l an woz. Lanmou sa m ap rejwenn li ankò. Epi tou, si w bezwen gen kontak mwen, Nimewo telefòn mwen yo kote w te jwenn mwen tande. Ok, pa gen pwoblèm non. Pa bliye vi a long, ou gen pou pase anpil.